Bonjou, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? E DG pa w la, Bertho Rex, ki antre nan kay la. Jodi, jedi 17 oktòb 2024 la. E mezanmi, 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 e gè ki te 16 la, pa t gen vi ditou, pa t gen vi. Paske nou te lage 4 bèl pwobabilite nou panse ki t ap monte. Bon, nou sèlman gen yon sèl boul ki se 19 91 sèlman ki te fè ti aparisyon l. Nou te panse ki t ap remonte ankò, men malerezman, anyen pa tonbe. Men, fason bòlèt la ap tire la, m pa di gen moun ki pa genyen, men majorite moun se pèdi y ap pèdi. Ou ka konstate sa. Sa vle di si w pa t leve ak boul la, tankou pa egzanp 50. Si w pa t gen 50 nan men, ou pa t gen 48 nan men, w ap wè depi lè w te fin ap jwe ak 48, wè ki lè l vin tonbe. Sa vle di boul yo ap vin an reta. Se sa k ap kraze nou nan kalkil yo. Kalkil yo vin retade. Enben, maten an la, nou pa ka bay vag non. Nou pa ka bay vag. Non. Si nou bay vag, y ap di nou lach. Paske aza ou konn se konsa l ye. Li gen bon, li gen move. Sa vle di pou moun k ap jwe maten an la, ann al frape. Sa fè m ap di w like, abòne, pataje, bay yon moun, kòmante. Ebyen zanmi m, like la se yon obligasyon li ye, paske se like la k ap fè m motive w. Kouman nou like yè? M wè ou menm k ap gade videyo a, ou te like yè. Ebyen, sa m fè? M vini jodi a, m fè tout sa m konnen pou m wè si m te ka vin korije kaye nou. Sa n te pèdi a, pou m wè si m te ka ranplase l. Ebyen, se sa k rele motivasyon an. Premye boul nou gen maten an la, zanmi m, ki pa lòt ke 47. 47 74. Pa neglije pran boul sa mete nan fich ou. E boul sa m pral mete l sou kòvè videyo a. Sou kòvè videyo a pou pèmèt e plis moun gen entansyon sou li. Ebyen, 47 74 maten an la, nou pral veye jodi a 17. Ok, si nèg yo vle bay yon pwent 7 nan bòlèt la, m panse e pa lòt ke 47 non. Ebyen, pou dezyèm grenn boul nou genyen, nou genyen 12. Ou wè 12 zanmi m, 12 21. Se yon boul lontan, depi w tande 48 soti ki pa janm pa soti. Bon, yè swa m ale, m ale, m jwe, m pa ba w manti. M di m pral gade pou m wè si nèg yo ap bay 12, si nèg yo pa bay li pou m monte avè l jodi a. M jwe 12. Espesyalman Jòjya, Jòjya avèk nou yo pou m te jwe l. Paske se la m te wè 84 soti, m di bon m pran chans avè l la pito. Bon, nèg yo pa bay li. M di enben maten an la, si m jwe yè swa yo pa bay li, lepi souvan m konn al bare moun konsa epi nan maten yo konn monte. M di ban m vin avè l maten an la, enben 12 21, mete l nan afich ou. Pa neglije l, paske se sèl mwayen sa k ap pèmèt ti 12 monte pou fon kòb. Enben, twazyèm grenn boul zanmi m ki pa lòt ke 58, 58 85, pa neglije mete l nan fich ou, paske depi w wè 5 ap tonbe, yo souvan konn bay 58. Depi w wè 50 05 tonbe, yo souvan konn bay. Men, boul sa yo, nou pral pran yo fè maryaj, fè loto 4. Pou mwen ki jan nou ka fon kòb. Paske mwen m vle, mwen se sa m ap chèche. Epi pou mwen k ap mande m nimewo VIP a, nimewo VIP a nan videyo a zanmi m. Pran san w lè w ap gade videyo a. W ap wè m mete nimewo VIP a. Paske jodi a la, tout lide m la, se fon maryaj la. Tout lide m fon maryaj. Antouka, ann ret tann. Ann ret swiv maryaj la, paske m konnen gen moun se sa yo renmen. Enben, pou fini, nou gen katriyèm grenn boul nou ki se 56 65. Pa neglije jwe, fè maryaj, fè loto 4, bòn jounen.